Hello, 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 sa k ap fèt, kòman nou ye? Byenvini sou King FX Academy. Mwen pote yon nouvèl videyo pou nou jodi an. Nan videyo sa, mwen pral montre nou ke kòman nou kapab fè 1 a 10, 1 a 15, 1 a menm 20, san ke nou pa genyen twòp difikilte. Anpil fwa, w ap gade zanmi, w ap gade fanmi, w ap gade moun ki sou rezo yo, w ap gade blan, w ap gade whatever moun li ye a, k ap poste jan de setup sa yo, ou konprann ke se yon bagay ki tèt chaje. Non, li pa tèt chaje, brother. Depi w isi an, w ap konnen kanmenm. Trade sa ke w ap gade la a, se yon trade ke, pou nou kòmanse wè detay yo ansanm avèk ou, n ap mande w yon grenn bagay. Si se pou la premyè fwa ou tonbe isi an, n ap mande w please abòne, like, pataje. Se grenn mwayen ou kapab montre nou kòman ke w apresye travay ki ap fèt la. Stop pale anpil. Vin ban mi bagay nan men nou. Ok. Pou reyalize yon tèl travay konsa, guys, li senp. Gon grenn bagay ke nou bezwen fè. Nou pral kase tout bagay epi nou pral nan chart la ansanm avèk. Dabò, nou pral gade inè a pou nou wè kòman inè nou an li prezante, paske li ekstrèmeman enpòtan. Ok, li ekstrèmeman enpòtan. Si w ap gade byen, nou wè nou twouve nan yon market ki bullish, ok? Kòman n di market lan bullish? Si w ap gade byen, w ap wè ke nou gon lòt high ke nou te break. Donk, n ap di nòmalman, la nou te gen yon CHoCH. La nou te gen yon BOS. Li konplètman bullish. Men kounye a la, kote nou pral pase avèk entry a? Donk, nou pral aplike sa nou rele fair value gap lan. Si w byen gade, w ap wè ke nou gen yon fair value gap la. Ok, nou rele sa imbalance. Donk, kisa ke nou bezwen dabò nan imbalance lan? Nou bezwen dabò pou imbalance lan fill, epi apre sa, pou n al nan yon lower time frame, pou n al chèche konfimasyon. La, une fois ke imbalance nou fill, ok, nou ka obsève byen, imbalance nou fill, donk kounye a kisa nou pral fè? Nou prale nan 1 minit oubyen 2 minit pou nou wè kòman market nou an li prezante. Si w ap byen obsève, w ap wè efektivman imbalance nou an li fill. Pa kont, nou gon market ki bearish. Ok, imbalance nou an fill certes, men nou gen yon market ki bearish paske nou poko janm bullish. Donk, kounye a, kisa nou pral bezwen pou nou di ke nou bullish? Nou pral bezwen kòmanse pa break high. Se kòmsi ke nou te gen yon trend konsa. Se kòmsi ke nou gen yon trend konsa. Donk, si nou gen yon trend konsa, nou poko bullish. Nou still bearish nan time frame ki an kesyon an. Ebyen, kounye a, kisa nou bezwen fè? Nou bezwen pou ke market la, li ba nou yon reversal, ok, epi an menm tan pou nou kase zòn sa. Une fwa ke nou kase zòn sa, ebyen, demand zone nou an ap vin fè ofis avèk la. Ebyen, se menm senaryo sa ke nou gen la. Ok, se menm senaryo a ke nou gen la. Si ke nou poko break high la, ebyen, n ap tann jiskaske nou break high. Ebyen, ann gade pou nou wè yon bagay. Ok, la nou pran likidite. La ankò, nou pran likidite. Pa bliye nou poko janm break high. Ok, fòk nou break high pou ke market nou an pase de bearish ak bullish. Trè byen. Si w ap gade la, aktyèlman la, market nou an li break high. Nou te genyen high sa ki la, sa ki vin rive, nou break li. Sa vle di klèman ke nou te gen yon market ki te bearish, nou vin bullish, paske nou dwe koenside bagay yo. Inè nou an nou bullish. Si nou pral pran yon entry nan 5 minit, nan 1 minit, 1 minit nou an, li dwe bullish osi, guys. Ok, li dwe bullish. Epi, ann nou gade 1 minit lan pou nou wè kòman l prezante. Lè nou vin nan 1 minit, kisa nou dwe gade? Premyèman, nou gentan pran likidite avèk wick sa, sa nou rele liquidity sweep lan. Ok. Epi, obsève byen, ok, obsève byen, obsève byen. W ap wè ankò la, anba low sa, nou pran likidite. Bouji vè sa, inikman pran likidite anba low sa, epi gade kòman li monte. Nou rele liquidity sweep. Donk, piske nou gentan pran likidite, sa tout ou kapab konsidere sa kòm yon CHoCH tou. Ok? Okenn mal. Ou ka konsidere sa kòm yon CHoCH nòmalman. Ok, paske se premye high ke ou break. Kounye a la, kisa nou gen pou nou fè? Nou pral trase demand nou an. Ok? Nou trase demand nou an la. Nou di demand. Donk, kisa ke nou gen pou nou fè? Nou pa gen pou nou, ban m pran 5 minit lan, pou l ka parèt kòmsi mwen fen. Ok. Epi, nou pral plase pozisyon long nou. Konsa. Epi nou pral nan dènye high inè ke nou te genyen an. Ok. Men inè a. N ap tounen sou li. Epi, an nou gade kòman trade la li te reyaji. Atansyon, entry sa poko janm aktive. Ok? Entry sa poko janm aktive. Si w ap obsève byen, ban m lòk sa pou l pa deplase. Ok? Si w ap obsève byen, w ap wè ke la l pa touche li. Ok? Li pa touche l. Ok? Li pa touche l. Èske nou pa met sa twò ba tou? Non, nou dwe pran tout order block la. Ok, konsa. Malgre sa, li pa touche l. Ok, malgre sa, li pa touche l. Mwen ajiste sa. Ok, trè byen. Ok, li pa touche l. Men, wè, li pa touche l. Kisa n ap fè? N ap tèt frèt. Ok? N ap tèt frèt, tèt frèt, tèt frèt. Ok. Finalman, entry nou an, li touche. Ok. Li mande pasyans. Li mande kalm. Kounye a la nou pral nan inè. Ok. Nou pral target high sa. Konsa la. Epi ann gade kòman trade sa li menm li fini. Baw. Ok. Se senp kòm bonjou guys. Ok. Senp kòm bonjou. Kòmsi bagay yo se backtest. Bagay yo se pratik. Anyen k ap fèt pa sòti kòmsi e nan syèl. Tout bagay se aprann ke w aprann li. Mwen menm la pou m montre w sa la, se aprann ke m aprann li. Donk, mwen pote l ba ou, aprann li demen pou al aprann yon lòt. Si w enterese avèk jan de kontni sa yo, gon grenn bagay n ap mande w pou fè, kontinye abòne, like, pataje, epi n ap tann ou nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw guys, n ap kwaze. Pa bliye, trade sa a, se 1 a 20 nòmalman. Ok, 1 a 20. E nou t al target high sa, men l te ba nou plis ke sa. N ap kwaze, a la pwochèn.